Hello guys, hello guys, this is Sister Elizabeth Family. Jodi a m antre lakay nou avèk yon nouvo konten ki gen anpil bon enfòmasyon pou nou tande. An nou pran ti chèz ba nou pou nou chita pou nou al antre lakay Madam Doktè Gabo ki pote bon enfòmasyon pou nou. Ou konsa ke nou genyen espesyalman pou nou menm ki rantre nan pwogram Biden nan e ke nou rele pwogram pawòl la, nou di w ke genyen yon memo ki deja ekri e anpil nan moun ke ki nou konekte ansanm avèk yo fè nou konnen yo wè memo a deja, ki bò ke administrasyon an genyen entansyon pou li revoke pawòl ke w te genyen an. Sa vle di ke se youn nan rezon ki fè depi kèk tan n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap di tout moun chache diferan layer de pwoteksyon paske nou pa ta renmen pou ap pri o depouvu si jamè ke yo ta soti memo a pou yo di ke apati de tèl jou ke yo revoke pawòl la. So, youn nan bagay ki fè ke jodi a nou la, se paske se yè ke nou konprann pi klèman enplikasyon revokasyon pawòl la. E se lè sa n ap mande w, pran ti chèz ou, chita pou w ap tande e tande klè, pa di sa m pa di. Paske se youn nan pwoblèm mwen genyen, se ke anpil fwa nou fin bay yon nouvèl, epi nou pran li, epi nou fè l parèt yon lòt bagay ke nou pa di. Tande sa n ap di. Revokasyon pawòl la, pa bliye mwen di w, lè w antre sou pwogram Biden nan, ok, ou antre as a parolee. Sa vle di kisa? Se kòmsi yo ba w yon kondisyon pou w antre nan peyi an pou yon peryòd de tan, e pandan peryòd sa a, gen yon seri de benefis ke yo ba ou. Nou sonje m te fè anpil tan ap eksplike nou ke gen yon seri de benefis fò nou pran yo paske pwogram nan vini avèk yon full package ki ba w ke pa egzanp la, lè w rantre sitou si w gen timoun, ou gen aksè a food stamp, ou gen aksè avèk health insurance, ou gen aksè avèk cash assistance pou sèten nan nou menm, epi ou gen aksè avèk yon work authorization, yon work permit ki pou pèmèt ou travay. Mentnan, sa k fè l enpòtan pou nou klè de sa m ap di jodi an, se paske si jamè, jan yo fè nou konnen ke nan semèn nan la, pa egzanp, si memo a sòti e ke yo di yo revoke pawòl la, sa vle di ke tout benefis ki asosye avèk pawòl la sanse elimine otomatikman. E kòm ou konnen administrasyon an, trè souvan li tèlman kavalye sou pawòl yo, sou jan l di yo, donk nou bezwen si ke w konprann sa. Sètadi ke si memo a sòti, e memo a deja ekri depi semèn dènyè, konprann, nou t ap tann, donk yo pran yon ti tan ansanm avèk li, li poko sòti, men si memo a sòti e ke yo di ke yo revoke kondisyon ke w genyen pou te rantre nan peyi a, pou te ka rete an, sa vle di ke avèk revokasyon pawòl la ke w genyen an, tout benefis ki mache avèk li otomatikman kanpe. Youn nan pi gwo pwoblèm, e sesi pa bliye m toujou di nou, mwen pa la pou m afole nou, mwen la pou m kapab avèti nou pou ke nou kapab pran de bòn desizyon. Donk lè m di nou nouvèl yo, menm lòske yo parèt heavy, men se pa pou afole w, se pou ede w konprann sa k ap vini an, paske kòm nou konnen sa pwovèb la di, un homme averti vaut, kòman, 10 000? En vaut deux oubyen 10 000? En vaut deux. Ok. E sa vle di ke kisa? Sa vle di ke lè w gentan konnen, ou konn sa pou w fè. So, youn nan pwoblèm ke nou fèk reyalize, ke anpil nan nou menm pa reyalize, se kesyon travay nou. Nou konnen anpil moun ki antre nan pwogram Biden nan, ki swiv konsèy nou nòmalman, ki aplike pou tps. Donk, yo genyen jiskaprezan work permit yo sou pawòl la, paske tou senpleman work permit under tps la poko vini. Ou menm ki gen work permit sèlman under pawòl la, pwogram Biden nan, ou pa gen work permit under tps lan, li ta bon pou ta fè yon ti pale avèk si nan travay ou a, si jamè ou gen koneksyon avèk anplwayè yo, etsetera. Li ta bon pou ta ka fè yon ti pale pou wè èske avèk pèmi tps lan, èske yo kapab ba ou yon sòt de, m pa renmen di otorizasyon, paske nòmalman, depi bagay la fin pase, yo prèske pa ka ba w otorizasyon. But whether or not there is something, èske gen yon bagay ke w kapab travay avèk travay ou an, pou ke ou pa oblije pèdi travay ou a. Paske se youn nan pi gwo risk ke nou vin wè, e nou reyalize gen anpil moun ki nan kategori sa a, sè ke by the time yo mete aplikasyon TPS lan, li te yon ti jan two ta. So, e nou konnen avèk nouvèl administrasyon an, yo pa process bagay yo osi rapid ke yo te konn fè l lan. So, gen anpil moun ki mete aplikasyon TPS lan, men yo poko jwenn kat travay la sou TPS la. So, nou vle fè w konnen ke ka gen yon risk, ka gen yon danje, paske si yo di ke tout bagay koupe, sa vle di ak otomatikman kat travay ou an tou koupe. E nou konnen ke se kat travay la ki pi gwo zouti ke w genyen pou w ka ret nan peyi an. Donk, nou an pou pale avèk kèk moun pou nou wè egzakteman kisa nou kapab fè pou moun sa yo ki aplike pou tps men ki poko jwenn kat travay yo, pou nou wè egzakteman kisa nou kapab fè pou ke nou kapab wè kijan nou ka pwoteje w pou ke w pa oblije pèdi travay la. Men nou vle ke ou pa afole, men pou konnen ke si jamè kat travay ou poko vini, risk sa a, li trè trè pwobab ke ou kapab pèdi travay ou dan lespas de yon ti tan ki pou pèmèt ke by the time ke work permit ou an rive anba tps lan pou w kapab rive fè l. Donk, ankò yon fwa, youn nan bagay ke anpil nan advocate yo ta renmen fè, se rankontre avèk kèk nan nou menm ki nan kategori sa a, ki bò ke pa egzanp, nou isi, nou se sèlman pawòl la ke nou genyen, nou pa t gentan fè anyen, oudimwen nou fè pawòl la men tps nou, work permit under TPS la poko vini, nou ap eseye wè kòman èske nou te kab konekte ansanm avèk ou menm pou ke nou kapab fè w wè avèk kèk avoka pou wè kòman èske yo kapab dirije ou oubyen gide ou an tèm de next step. Youn nan bagay ke nou toujou di, pa egzanp, kòm ou kapab wè pou administrasyon sa a, le fèt ke tout bagay se boum, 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 ki parèt reyèlman anti-imigran, youn nan metòd ke nou genyen nan men nou ki pou ede nou konbat se lalwa. Se sa k fè ke nou genyen sa k rele lawsuit, oubyen sa nou rele aksyon an jistis, ki bò ke anpil nan advocate yo, chak fwa depi gen yon bagay ki fèt, yo ale devan lajistis pou yo kapab wè kòman èske yo kapab ede. Donk, se youn nan ka ki bò, pa egzanp la, nou te wè lè yo te vin pale de dwa pou citizenship lan, gon seri de moun ki ale, yo ale kòm plaintiff, sa vle di ke yo deside ke mwen ansent, m pral gen yon bebe, E kounye a la, yo di m konsa ke m pa, timoun mwen p ap gen dwa de sitwayènte, kisa pou m fè? Donk, avèk moun sa yo, yo itilize pou kapab fè yon lawsuit. Sa vle di ke menm pou CHNV an, si jamè ke ou wè ke pwogram nan koze w yon tò, ou ta vle fè patisipe nan youn nan lawsuit yo, please let us know. Paske se youn nan mwayen, se mwayen sa ke nou genyen vrèman pou nou konbat jiska nouvèl lòd. Donk, li enpòtan, paske m konnen trè souvan, nou pè, nou sesi, nou sela, men san lalwa bò kote nou, nou gen anpil konba nou p ap ka mennen. Donk, se sa k fè ke si jamè ou ta enterese pou ta jwenn avèk kèk lòt moun ki deja prè pou yo di e ke bagay sa yo p ap kapab, paske si yo pèdi travay yo, kisa yo pral fè? Ou konprann? Yo pa ka retounen lakay yo, kisa yo pral fè, etsetera. Donk, tout bagay sa yo se de bagay pou nou kapab panse, pou nou wè egzakteman si wi ou non nou enterese, pou nou kapab kominike avèk either yon òganizasyon ke nou deja an kontak, oubyen yon avoka, oubyen nou menm, pou ke nou kapab konnen egzakteman kisa n ap fè. Pa bliye, revokasyon e pawòl la, li gen non sèlman konsekans dirèk ki se pèdi e travay ou, li gen osi konsekans de si jamè ou pa t fè anyen, li gen konsekans de depòtasyon. So, mwen kwè apati de jodi a, pratikman pa gen yon grenn moun ki ta vini nan pwogram Biden nan ki la, ki pa gen ankenn lòt pòt de sòti. Sa t ap etone m anpil pou m ta jwenn ke yon moun ta antre nan pwogram Biden nan epi lè fini se sèlman sa. In fact, mwen resevwa 2 oubyen 3 imèl ki ban moun nan di se pwogram Biden nan sèlman m genyen. M espere ke se pa vre, paske si jamè ou ta la e ke se pwogram Biden nan sèlman ou genyen kòm kouvèti, sa vle di kisa? Sa vle di ke next step apre ke ou pral pèdi e pou e de manyè pwobab ou ka pèdi e kat travay ou, ou ka pèdi travay ou, lòt ka se ke non ou pral nan lis dè moun ki kapab sijè a depòtasyon. E se youn nan rezon ke nou gen dè tan n ap klewone, nou di w fòk ou gen leyè, fòk ou gen leyè, fòk ou gen leyè, paske si w pa gen leyè, w ap ale nan depòtasyon. Donk, ankò yon fwa, e yo di nou memo a prèske sòti, li poko sòti, men li prèske sòti, men nou espere si jamè ou ta nan sitiyasyon ki ba w pa t gen ankenn leyè de pwoteksyon, ke e ke jodi a ou pa dòmi, oubyen ou pa al nan travay pou al chache leyè de pwoteksyon sa. paske nou pa ta renmen se aprè ke nòt la fin sòti epi se lè sa w pral chache l, epi you never know in between sa k ka pase. Donk gen anpil moun yo di m konsa ke youn nan rezon ki fè ke yo poko janm fè papye yo se akoz de travay yo, paske travay yo pa bay tan. Guess what? Si w pa ka pran yon jou nan travay la, ou pa ka mande travay la kèlke zè pou al regle yon kesyon ki si enpòtan ki se kenbe w lan peyi an, kenbe w nan travay la, nou deja di w ke ou lan gwo pwoblèm. Paske si ou pa gen papye an, ou p ap ka ret nan travay la. Donk, si travay la pa ba w tan, w oblije mande voye yon lèt pou di travay la konsa ke sa tèlman enpòtan pou mwen, mwen oblije pran yon jou off, mwen oblije pran kèlke zè pou m al regle dosye sa. Sa di ke a nou tout k ap travay maten, midi, swa, ki pa gen tan pou n al regle dosye nou, nou vle di ou lan tèt chaje, ou lan gwo pwoblèm si ke ou pa ka mande kèlke zè. E nenpòt ki anplwayè ke w genyen, ou eksplike ke si m pa al fè sa, m p ap ka ret nan travay la, si l pa ba ou l, se yon bagay ki enjis, e anplwayè sa ka gen anpil pwoblèm si jamè yon moun ta al tcheke avèk anplwayè a pou l wè ke l pa pèmèt ou al fè papye travay ki pou pèmèt ke w rete nan peyi a. Donk, ankò yon fwa, pa kite ke se travay ki anpeche w al fè l. Dayè, mwen di nou, jodi a menm, si w ap swiv live la e ke w ta nan kategori sa, m ta swete, si w te nan wout pou al travay, rele travay la, di travay la, you know what, m p ap ka vini non, paske bagay sa tèlman enpòtan pou mwen, fò m al regle l. Donk, m espere ke nou tout pran dè mezi pou nou kapab pran pwoteksyon, non sèlman avèk tps si nou gen ka, men osi avèk azil. Jiskaprezan, nou ap resevwa anpil nòt sou kesyon azil la. O wi, piske m gen tps, m pa kwè m bezwen azil.